M seche avè l, met ti dlo pou yo paske m bezwen grandi la. Ti manje la. M ap manje w tout kòm sa pou m fè. M pa renmen pou manje la. Ki sa pa kote a? Alo? Alo? Kòman w ye? Mwen byen. M byen. M byen. Ou byen tou? Mwen pa wè kiyès non. Ou pa wè kiyès? Wi, mwen menm ki ou te bay nimewo a, ou t ap di m kite ti nèg andeyò, ou t ap plede pale, kounye a la, m te pran nimewo la, m te di w m t ap rele w, kounye a la menm, kounye a la m rele w. Enhen. Ah, ok. Wi, m wè kiyès ou ye. Poukisa w rele m la menm? M anvi di w yon ti koze. Wi, fòk m ta wè w, pou m ta wè w pou m di w li. W anvi wè m? Ki bò w anvi wè m la? Enben, n ap wè menm ti kote a. Wi, m pral prepare m pita pou nou ka wè menm ti kote a paske m anvi di w yon ti pawòl. Kòman m gen pou m sòti, m panse lè m ap antre m ap pase oubyen lè m prale m ap pase, se sa sa m pral fè a. Wi, menm kote a? Enben oke. M pral prepare m pou m vini. Enben oke. Wi. Wi. Enben oke. Oke, tande, m kontan tande w. Enben oke, pa gen pwoblèm. Bye. M byen anvi wè l, menm si l mache djanm djanm, nèg andeyò a twouve. M pa pran valiz mwen m al kot ti gason sa. M gad sa l pral di m Jezi. Kè m cho. Bon, kounye a la donk fò chita. Adje, mezanmi, gad ti poul yo jan y ap grandi. Kado te kite ti poul yo tou piti. E poul yo vin fè gwo poul. Kounye a mezanmi. Bon, kounye a m ta manje poul sa yo pou kont mwen. M sonje Kado anpil wi, si Kado te la nou tap manje poul sa yo ansanm, m pa gen kè pou m manje yo. Jezi, e Senyè o! Bon, men kote m ye la, malgre vye pòchè ban m yon kote pou m dòmi se vre, men m panse li pa ta banm vin ak poul yo wi. Adje, wè lavi sa. E men Kado pa menm la pou nou manje poul yo ansanm. Jezi. Men lavi sa. Lavi a di w ann ale, nou pa konn kote l ap mennen nou. Depi m wè m ka kite chan bannann mwen sa lotbò a, sa k ta di sa? Ebyen, e Bondye k te fè m rankontre vye pwochen an ki fè m kite lotbò a, pase lotbò a te gen pwoblèm, m pa ta ka rete lotbò a pou kò m, kado pa la. E sèl mwen k rete la. Lè m ap gade vrèman ti poul yo, anfen. Antoulèka, m pa janm gen nouvèl kado. Genlè e bat m ap bat la pou m wè kisa pou m fè. An palan de sa, bon m chache kote m te mete vye selilè a la. Ah ok, m te mete l nan depo. Ban m wè si m a rele Kaseyis pou m konnen kòman sèl pitit gason m nan ye. M pa janm gen nouvèl Kado. E Kado pwomèt mwen lè l rive l ap rele m. Kado pa t ka viv san manman l mezanmi. Piga moun yo pran tèt on sèl pitit la pou l ret pou yo non. Antouka, bon m wè si m a rele Kado. E nimewo Kaseyis la sa wi li te ban mwen. Wi kanmenm. M santi m kontan m tande Telefòn nan sone. Sa genlè e li menm ankò wi. E pa l pa ale. Kèt, toutoun te moutre mwen jan pou m pran l, bagay sa yo toujou. Sa k ap pase konsa? Sa m ap ba kay jwenn yon tonton Kaseyis? Bon, m rekòmanse ankò non mwen. Paske se tonton Kaseyis ki te ban m nimewo a. Wi. Ok. Alo. Alo. Wi. Alo, alo. Se konpè Kaseyis? Manman! Manman, kòman w ye, manman? Kado? Oh, pitit mwen, yon sèl pitit gason. Manman! Manman! Manman, m sonje w wi, manman. Ou pa ko bliye manman w? E pa vre, manman. M pa la ou konnen, manman. Ou gen selilè kounya? E tonton m ki ban m telefòn nan. Ah ok, pa konpè Kaseyis la? Enhen. Ah wi. Ou pa janm rele manman w kado pou mande kòman m ye, kòman bagay yo ye. E jou w te pwomèt mwen lè w rive Pòtoprens la, men kòman w pa t menm vle ale menm, se mwen k fè w al Pòtoprens. Ou bliye yon sèl manman w genyen an, e pa vre pitit. Tout jounen m ap kriye pou ou. Ah manman m sonje w, m sonje w. Wi. M pa anba chan bannann nan ankò, mwen m kite anba chan bannann nan wi. Ah ou chanje kay? Ah ou chanje kay la menm m pa bezwen wè. M gon vye pwòchen k ban m yon kote m desann, m pa menm kote ankò non. Ah manman ou fin granmoun ou nan fonksyon jenès toujou? Humm kounya manman kòman ou ye? Kòman ou ye bannann yo kòman yo ye? Ah bannann yo bon, yo la ou konnen. M pa konnen se ou m ap tann lè w vini, lè w retounen pitit, n a desann anba pou m al, pou m wè menm sa fèmen m a fèmen yon moun wi sa pou nou fè. Ou kite ou kite kay la pou l blaze manman. M pa ta ka ret anba l pou kò m, ou pa vini ou pa mande pou mwen. Enhen. Bon ban m di w non. Konpè Kaseyis mete w nan metye a, li mete w nan mekanisyen an. Wi tonton Kaseyis mete m nan metye a wi. Men l byen bon. Men pitit, jan m te ba w prensip la, si w respekte yo vre pit gason m. Wi, wi. M pa ko respekte sa m te di w, sèl manman w sèl pitit. Ou konnen w sèl grenn alimèt si l etèn pitit kòman sa p ye. Chak jou m ap kriye pou ou wi. M priye m kriye, sèl mwen k ap viv on kote. Antoulèka, se pa t vye pòchon sa m pa t ap kite anba chan bannann sa non, pou kont mwen. Ebyen, m pa konn kòman bannann yo pase dèyè do m nan non, m pa ta ka rete mouri pou yo. M ap vin wè w wi manman, m ap vin wè w wi manman. Antoulèka mwen m ap tann vini w pase men kòman menm bon ban m di w yon bagay non ou pa nan pitit moun lòt bò a menm? Non m pa m pa m pa nan tifi men m m on bèl ou konnen manman m ye fòk m di w m on bèl tifi m gentan m gentan m gentan zanmi l li ban m nimewo apèn m sot pale avè l la. Pa antre non nan vye zak non pitit pou pa pase tankou papa w ou konn jan bagay yo ye deja pou nou nou se yon vye fanmi moun ki dèyè venn nou ye humm men ou konnen kòm manman fò m pale w ou konnen se sèl ou m genyen m pa konn si m ap gen lòt ankò m fin granmoun ebyen ok antoulèka bon mwen m etone m panse konpè ka sezi pran tèt ou pou bliye m nèt wi. Ou pa menm konn fanmiy sa kòman yo ye. M panse se li ki pran tèt ou. Pou yo wè se yon sèl vye pitit la, bon ou itil yo, yo fè w bliye m. Non men ou konnen fò w fè tout dout pase menm konpè Kaseyis m pa janm tande. Li pa janm mande, li pa janm rele m pou l te di m nou rive an byen ni kòman sa ye. Antoulèka m pa ta ka pa fè kè sote pou ou menm. Di m non pitit, ou gwosi wi. Wi. Ou fè vye cheve yo? Wi, yo fè cheve m. Hein. Ake kisa? Ba, tonde, ton. Tondoz? Ba yo fè zwin. Ti bagay kap fè zwin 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 yo. Wi manman. Ah oh ah ou fin eklere kounya pitanm m bay serye nèt anben ok antoulèka kounya ou vin yon lòt jan kounya la enben ok wi ɛhɛn aprè sa menm pa nou de sa kòman pitit kaseyis yo ye kòman madanm a ye menm. Yo byen, yo byen, yo byen, timoun yo byen. Alo? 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 Ya, alo? Alo? Wi? Woy. Ah. Alo? Ah. Bagay pa gen kas. E selilè, kote l jwenn selilè sa mezanmi? Oh, kat la fini wi. Bon kote pale m pale la pou yo gentan pran ti kat la map pale a bout la la mezanmi. Kat la fini. Ouff. Ayy. Mesye m kontan m kontan m kontan m santi m lajwa mozany. Pase m gen nouvèl pitanm nan jodi a. M gen kèk jou m pa tande kado. Antoulèka vye poul yo la, m ap kite yo la pou lè kado vini. Lè l vini n a manje yo, m pa konn se nan mwa dawou a oubyen nan desanm nan. M ap kontinye ba yo dlo la, m ap ba yo manje. Lè pitanm nan vini n a manje yo ansanm. Mèsi wi mèt, mèsi granmèt, mèsi. E sèl ou k ka fè sa pou mwen, yon sèl pitit la. Kontinye pwoteje l wi Senyè. M p ap janm sispann di w mèsi non mèt. Mèsi papa. M pral remèt selilè a, selilè a pa pou mwen, fò m al remèt mèt li wi. Mesye, nou konnen m fèk vin nan baz la, mesye. Fòk ta ban m prensip baz la. Pa sèl ou non, e nou de a ou di, oh, oh, ala sa. Fò ba nou prensip baz la. Ok, mesye, m ka ban nou kèk prensip nan baz la. Men kijan nou fonksyone pa bò isit, frè. Wè, lè w vwaye fè yon misyon, fòk ou byen fè misyon epi lè w vini epi bòs la ap jere w, l ap met bagay nan men w. Wè, bò isit la nou pa nan trèt. Wè frè, de ou fè trèt se ou kap wèl. Deja. Wè, wè la frè, wè ki kèk ti bagay kòm ou fenk vini bagay sa yo, nou voye voye nou voye voye latibonit pou n al met kèk bagay sou nou mesye. Wè bòs sa. Oh pa prese frè, talè bòs la ap vini la kèk yon ti veye l fè la talè frè. Mwen m prè pou misyon wi, m prè pou misyon. Ah ou mèt poze monchè, wap jwenn sèvis talè. Wap jwenn sèvis. Bonswa. M anfòm e ou menm? M anfòm wi, ou wè ou wè m te rele w? Kòman sa, ou manman w te di w bezwen m nan, sa ki fè m kontan? E, m te gen pawòl pou m di w. Kisa l ye? M pa t ka di w li nan telefòn. E. Kisa ki enpòtan konsa? Ou pa t ka di m nan telefòn nan? Ou renmen m? Wi. E pa pou w sot andeyò e pou ki te wè m renmen m? An men paske lè m te, depi lè m te, m te, m te kwaze, m te frape w la, m te, m te tou, m te tou renmen w, men m pa t vle di w sa. Ou renmen m? Se vrè, mwen renmen w, yon nèg. konsa tande, menm pale ou pa menm ka pale epi w anfòm epi w renmen. M konn fè ti mennaj lè m te andeyò. Sa w konn di yo? M konn di yo m renmen yo. Aprè sa m konn ba yo pat bannann, m kouche avè yo. Aprè sa m fè ti greeting. Aprè sa m konn, bon m konn tann kòman m pa la, m antre avè yo, m ba yo, m ba yo bagay. Se sa k fè m ka di m renmen yo. Ou pa t mennen lekòl? Menm mwen se mete lekòl, ou pa konn kilè ou pa la menm papye. Men, e pa goumen m ap goumen avè w la non. M ka kite renmen an de kote. Si jwe w ap jwe, m jwe avè w, m konn jwe. Pa di m ou son malelve. M pa malelve, men depi w ap di m, m ap di w tou. Bon, ok. Men, se mwen si w ta fin mete w nòmal. M pa pale anpil. M pa pale anpil. M renmen w. Si w renmen m, di m ou renmen m tou. Chonje premye lè n te kwaze, m te toujou di w ou pa lèd ti gason vrèman. Men avan ke pou w reflechi avèk renmen, eseye jere stil ou. Rad, abiman w, m pa renmen l vrèman. Fason w pale pa rive sou mwen ditou. Kòm tout sa w fè pa rive sou mwen. Eseye chanje sa lakay ou. E kòm m gen nimewo w tou, m ap pran sa epi m ap rele w. Ok? Wè pa bò isit la frè nou pa manke bagay frè. Wè depi w vin la wap jwenn tout bagay nèt. Ou konprann? Se nou ki koze pa bò sèlman kap jere nou. Baz la gen anpil kote kap jere nou. Wè sa map di w? E sitou pou Jeremi la baz. Nou konn ak tout Jeremi al chache, al chache po met sou nou. Nou e pa konsa yo gade nou. Wè sa map di w? Nou mèt poze men. Tout bagay ap jere, bòs la ap jere nou. Pase wap tou rele bòs la men. Talè konsa bòs la ap vini frè. Sa ou cho konsa? Nou enpasyan men, nou enpasyan. Oh, sa jwèt de sòlda sou nou fenk vini nap ouvè kò nou konsa. Oh, koze so tande apa. Paske mwen menm, m konn di, yo konn di m pa pèdi tan e nan pale, e sa k fè m ka di w m renmen w. Bon m ap fè sa m gen pou m fè paske m wè l kòmanse ap ta pou m pa gen tan tounen lakay mwen. Sèlman pa bliye sa m di w mete l nan tèt ou. Baz pa gen jwèt ladan frè depi w antre baz e sa w sab ou pa sa frè. Yeah sa l ye sa l ye m renmen sa w di a wi frè. Wi pa gen e fè m wè bòs la. Talè konsa talè konsa koze mesye bòs la ap vini men. Pa gen cho. Yeah pa gen cho. Paske depi m rive nan baz la e pa k monte frè paske e vi w lamò frè. Gen bagay monchè gen bagay. Yo di l yo renmen l lap fè bagay. Yo di l yo renmen l lap fè bagay. Li konnen, konnen l pa konnen. Konnen l pa konnen. M ka kite mo renmen an epi m di, ou madan chimè epi yo di m ou madan gonm. Ou madan gonm. M ka kite mo renmen an m di w wi. Fè m ale.